Ni men m kontan pou travay n ap fè a tou. Donk, gen moun ki pa konnen Previlon Jameson nan paske yo rele m Sensenn nan zòn Debisi Kamoro. Mwen ale nan pwovens, m al wè manman m. Se te 15 me. Men, nou te, tout moun te konnen nan zòn Debisi de Tijo, te gen yon afwontman bandi ki te fè popilasyon an a lapolis e met jan de moun sa yo deyò. Donk, m ap finalman pou m di nou, mwen ale nan pwovens, m al jere, m al wè manman m. Men lè m rive, m poko menm rive nan pwovens, yo rele m, yo di m se kache m al kache Senlwidinò. Mwen nan mawon, se gang mwen ye, se vòlè m ye, m al nan mawon. E m vin di popilasyon an, se rezon ki fè m pase dcpj tou. M pase dcpj, m fè, m t al fè yon plent, dcpj te voye m nan komisarya de Pòtoprens. Lè m rive yo fè plent lan mwen, se rezon ki fè m tou m te pase nan radyo Karayib, m te fè mesaj la pase. Ou di yo rele w, kiyès ki te rele w la? Se te moun nan zòn nan ki rele m ki di m se mawon m al mawon, men m vini, depi m vini y ap fè bwa kale pou mwen. Moun ki te rele w la se zanmi w oubyen? Li pa zanmi m. Se moun nan zòn, popilasyon, moun nan zòn nan. E poukisa se moun nan zòn nan? Ou pa t ap viv avèk madanm, pitit? Non, m pa gen madanm, m pa gen pitit. M gen madanm, eskize, m gen madanm, men m pa gen pitit. Men nan ki moman ou te kite zòn nan? Non, men bagay la te gentan fin pase, m fè yon nonm de tan apre, anvan, m di w m soti, m soti Debisi 15 me. Ok, ou di bagay la te gentan fin pase, pou ki rezon ou te kite zòn nan? Rezon m te kite zòn nan, mwen te ale Pòdepè, m t al kouvri kay manman m, Senlwidinò. Paske, yes. Paske manman m te nan difikilte, kay li te koule, mwen menm m achte ti tòl mwen, m fè ti kòb mwen nan bòlèt, m fè 14 800 dola nan bòlèt, nan antre Digicel anfas Tijo a, m fè ti kòb mwen nan bòlèt, m ale, m achte ti tòl mwen, m achte klou m, m al kouvri kay manman m paske li te nan difikilte. Men apa de bòlèt la w te genyen an, ki aktivite w konn fè? M fè taksi moto. M fè taksi moto, m peye ti sòl mwen. Mwen menm m vin abite Debussy, sa djòb mwen m te konn fè se pote, pote, leve kamyon sab pou moun, leve grenn blòk pou moun, pote yon bokit dlo pou moun pou m fè 50 goud. Pou m reyalize rèv mwen antanke jèn. Ok, depi lè w soti Debussy ou poko janm tounen anlè a? Non, se kounye a m ap monte. Oh, men pa rapò avè sa k rete k ap tann ou nan zòn nan, èske w ap pran risk pou w monte anlè a? Wi, m ap monte kanmenm, paske m konnen se moun ki, yo di w depi w pa pè, e moun ki annafè ki pè. Paske mwen menm mwen pa annafè, m ap monte, paske se lakay mwen m prale. Men èske moun nan zòn nan pa di w kisa ki pare pou ou, èske yo pa ba w pinga pou w pa monte? Manchèt ap file ap tann mwen la, aktyèlman la. Manchèt ap file ap tann ou? Ap tann mwen. Men w pa pè, ou pa. M ap monte kanmenm. Paske se lakay mwen, e m pa ka kite kay mwen, m travay, m fè 2 chanm kay nan zòn nan, m koule dal, e nèg yo menm antre lakay mwen. Yo koupe bannann mwen, yo antre nan yon kay, nan yon lokasyon m te genyen, yo pran 6 grenn poto de tè ki vann plis ke 150 dola ameriken. Men ou di yo akize w nan gang, ki rapò w gen avèk mesye ki te monte anlè yo, mesye gang yo, ou pa gen okenn rapò a moun sa yo? Non, m pa gen rapò a moun sa yo. M abite nan zòn nan depi 2013. Depi 2013 la, m pa janm gen zanmi. Mwen di tout moun bonjou, m pa janm gen zanmi. Men poukisa yo akize w? M pa gen zanmi paske sa w ap fè a mwen menm m pa dwe fè l. Paske yo nèg yo rive nan zòn nan kisa jenn gason nan zòn nan sa yo fè? Se te bwè kleren, se te fimen. Mwen menm m pa antre nan lojik sa. M soti nan pwovens, m vin Pòtoprens, se afè pa bon k mete m deyò. Paske gen bagay m wè nèg ap fè m pa ka fè l. M se yon jenn gason. Paske manman m, manman m prèske se sou kont mwen l ye. Se sèl manman m. Manman m gen konfyans nan mwen menm anpil. Manman m gen 6 pitit, se tankou l gen yon sèl pitit. Ou di w ale dcpj? Wi, m ale dcpj deja, paske gen 3, 4, 3 moun. 4 moun yo ye, se 3 fanm, yon gason. Ki bay ti mesye nan zòn yo lajan, kòb. Men ki pwoblèm ou gen avè moun sa yo? M pa gen pwoblèm avèk pèsòn moun nan zòn nan. Depi 2013 la, m pa janm gen pwoblèm avèk pèsòn. Èske ou ka evoke non yo? Moun sa yo, moun sa yo ki ba w ki. Non, moun sa yo m pa gen dwa pou m denonse yo. M gen dcpj pou m ba li yo. Non, ou di moun sa yo bay ti mesye nan zòn yo kòb pou yo kite bwa kale pou ou. Yes, yo kite, yo ba yo kòb. 3 moun sa yo, yo ba yo kòb. Gason an ki mele avèk 3 fi a, e 3 moun sa yo m konnen yo byen, m konn lakay yo e m konn non yo. Moun sa yo se dcpj m ap remèt, m ap ba yo. E yo prepare pou yo touye w la? E yo menm ki prepare pou yo touye m. Poukisa? M pa t gen dwa gen kay nan zòn nan. Mwen menm antanke jèn m ap fè efò, m pa t gen dwa sa. M pa t gen dwa gen kay nan.